Oditè ak oditris k ap koute m kounye a, mwen se byenneme frè nou an Kris, Marc Similien, ki non sèlman vle salye nou kòdyalman nan non Jezi, men ki nan kèk minit pral pataje avèk nou le message de la parole de Dieu. Tit mesaj mwen jodi a se Bati lavi w sou Kris, yon ankourajman ki baze sou parabòl bati sou wòch ou sou sab la. Lekti ki gen rapò avèk mesaj sa a, n ap jwenn li nan Matye 7, vèsè 24 a 29, ke m pral li pou nou kounye a. Matye 7, vèsè 24 a 29. Moun ki tande pawòl mwen fèk sot di a, epi ki fè sa mwen mande li fè a, l ap tankou yon moun lespri ki bati kay li sou wòch. Lapli tonbe, dlo desann, gwo van soufle sou kay la ak tout fòs. Kay la pa tonbe, paske yo te monte fondasyon kay la sou wòch. Men, moun ki tande pawòl mwen fèk sot di a, epi ki pa fè sa mwen mande li fè a, l ap tankou yon moun fou ki bati kay li sou sab. Lapli tonbe, dlo desann, gwo van soufle sou kay la ak tout fòs, kay la tonbe, li fini nètale. Lè Jezi fin di pawòl sa yo, foul moun yo te sezi tande sa l t ap montre yo. Se pa t menm jan ak direktè lalwa yo, paske li te pale ak yo tankou yon moun ki otorize. Pawòl Senyè a. Ke Letènèl Bondye nou an, k ap viv nan syèl la, li beni pawòl sa a nou sot li la a pou edifikasyon nanm chak moun k ap koute nou. Maintenant, prions Dieu. Éternel notre Dieu, bon Papa nou ou menm ki nan syèl la. Men nou vin mentnan devan w Senyè, non sèlman pou nou rann ou gras pou tout sa w fè pou nou antanke sèvitè e sèvant ou, men ankò pou nou remèsye w de opòtinite ke w akòde nou an pou nou kapab pataje ansanm avèk pitit ou yo pawòl ou Senyè. Fè de tèl sòt ke Sentespri ou kapab ede nou a sèvi de pawòl sa nou pral tande a pou edikasyon nou osi byen ke pou koreksyon nou, afen ke panse nou yo, pawòl nou yo e aksyon nou yo a toujou konfòm a ta volonte. Senyè, nou mande w pou w avèk nou pandan tout ti moman sa nou pral pase ansanm nan. Pèmèt ke moun k ap tande nou yo, yo kapab resevwa yon nouriti pou fwa yo, yon limyè pou esperans yo, e yon vrè amou ki kapab anime kè yo, pawòl yo e aksyon yo. Nou priye w konsa, Papa m, se pa ke nou bon, nou pa gen okenn merit, men nou priye w o non de ton Fils Jésus de Nazareth, ki genyen tout glwa, tout onè e tout majeste o syèkle dè syèkle. Amèn. Tit mesaj mwen jodi a se Bati lavi w sou Kris, yon ankourajman ki baze sou parabòl bati sou wòch ou sou sab la. Oditè e oditris aktyèlman alekout, nan tèks ke m sot li pou nou la a, Jezikri sèvi avèk de imaj pou l fè diferans antre yon moun ki saj avèk yon lòt ki ensanse. D'une part, li di nou ke moun ki tande pawòl li sot di la yo e ki mete yo an pratik, l ap tankou yon moun lespri ki bati kay li sou wòch. E d'autre part, moun ki tande sa l sot di la yo, men ki pa mete yo an pratik, l ap tankou yon moun fou ki bati kay li sou sab. E kòm dayè parabòl la fè nou konprann, toulè de moun sa yo te konstwi yon kay, e a lokazyon de yon move tan, kay pa nèg ki tankou moun lespri a te reziste, men kay pa nèg ki tankou moun fou a, li te tonbe. Poukisa diferans sa a? Se tou senpleman yon kesyon de fondasyon. Nèg ki tankou moun ki gen lespri a, li bati kay li sou wòch ou des fondations solides, alò ke nèg ki tankou moun fou a, li bati kay li sou sab ou des fondations non solides. Mentnan, nou pral wè ansanm kisa Jezi vle di lè li di konstwi sou wòch e konstwi sou sab la. Frè m avèk sè m yo, avan m kòmanse, bon m ba nou siyifikasyon parabòl la. Tanpèt la ke Jezi ap pale nou an, tankou lapli k ap tonbe, dlo ki desann e gwo van k ap soufle, li reprezante les épreuves et les difficultés de la vie. Matye 7, vèsè 25. Maison bâtie sur le roc, li reprezante imaj yon moun ki resevwa pawòl la e ki mete l an pratik. Matye 7, vèsè 24. Maison bâtie sur le sable la, li reprezante moun ki tande pawòl la, men ki pa ba l okenn enpòtans. Matye 7, vèsè 26. Mentenan, kisa konstwi sur le roc vle di? Jezi di nou konsa nan Matye 7, vèsè 24, ke moun ki koute pawòl la, ki mete l an pratik, l ap tankou yon moun lespri ki bati kay li sou wòch. E piske nan parabòl la, Jezi fè nou konprann ke gen yon kay ki pa t kraze pandan tanpèt la, paske li te konstwi sou wòch, wòch ki senbolize moun ki tande pawòl la e ki mete l an pratik, ebyen, nou kapab dedwi ke konstwi sou wòch vle di dabò konstwi sou Kris, li menm ki Alfa e Omega, e osi le kòmansman e lafen. Apokalips premye, vèsè 17. Answit, fò n pa janm apiye sou pwòp tèt pa nou, men byen sou Kris, pou n fonde sou volonte l tout dezi nou, tout atant nou, tout rèv nou, tout anbisyon nou e tout pwojè nou. Sa siyifi ke nou fèt pou n angaje nou pou n pa janm fè nan vi nou yon bagay ki kontre Kris e san Kris. Piske se li ki konnen kisa ki bon pou nou. E de pli, pa bliye ke lapot Pyè di nou konsa ke a ki moun nou kapab ale si se pa Jezi, kar se li menm ki gen les paroles de la vie éternelle. Jan 6 vèsè 68. Mentenan, frè m avèk sè m yo dan le Senyè, poukisa li alafwa enpòtan e mye pou nou konstwi vi nou sou Jezi? Se paske, premyèman, lè nou konstwi vi nou sou Jezi, nou konstwi sou yon moun ki konnen nou mye ke nou menm. E yon moun ki di nou nan Jan 15, vèsè 9, ke jan nou wè Papa l renmen n nan, se konsa li menm tou li renmen nou. Dezyèmman, lè nou konstwi vi nou sou Jezi, nou avèk yon moun ki toujou fidèl a nou. E menm lè nou pa kenbe pawòl nou, li menm li kenbe pa l. Paske Labib di nou nan 2 Timote 2 vèsè 13, li pa kapab demanti tèt li. Twazyèmman, lè nou mete konfyans nou nan Lekris, nou avèk yon moun ki konprann feblès nou e ki di nou nan Jan 8 vèsè 11, Mwen pa kondane nou, nou mèt ale e dezòmè pa peche ankò. Katriyèmman, lè nou mete konfyans nou dan Lekris, nou avèk yon moun ki pa janm abandone nou lè pwoblèm yo depase nou. Kar li di nou nan Matye 11 vèsè 28, Vin jwenn mwen, nou tout ki bouke, nou tout ki anba chay, m ap soulaje nou. Senkyèmman, lè nou mete konfyans nou dan Lekris, nou avèk yon moun ki fè nou konnen ke li se yon bon bèje e antan ke tèl, li prè pou l bay lavi l pou nou, paske l renmen nou. Jan 10, vèsè 11. Finalman, lè nou mete konfyans nou dan Lekris, nou repoze nou sou yon moun ki, daprè le Sòm 55, vèsè 22, rekonfòte nou lòske nou mete fado nou yo sou do l. Zanmi mwen yo, pa pè mete tout konfyans nou nan Jezi sa a m ap pale nou an, nou p ap janm regrèt sa. Nan Sòm 25 vèsè 3, Labib di nou konsa, moun ki mete konfyans yo nan li p ap janm wont. Alelouya! Mentnan, kisa Jezi vle di nou lè li di construire sur le sable? Nan Matye 7, vèsè 26, Jezi fè nou konnen ke tout moun ki koute pawòl la e ki pa mete l an pratik, l ap tankou yon moun fou ki bati kay li sou sab. Kay la tonbe e l fè anpil dega. Jezi vle fè alizyon a yon moun ki bati san fondasyon solid, Ou an dotre tèm, yon moun ki bati vi l san Kris. Donk, alafen, tout bagay gen pou pase mal pou moun sa a, menm si jodi a, tout bagay sanble bon pou li. Donk, sa a se yon avètisman de sa k ap rive. Lè nou swiv de prè deklarasyon sa a ke Jezi fè a, nou rann nou kont ke construire sur le sable, li reprezante tout moun ki, olye ke yo poze fondasyon vi yo sur Christ, yo poze l de preferans sou santiman yo, sou konviksyon yo, sou opinyon moun ki antoure yo. E trè souvan, yo mete espwa yo e chèche sekirite yo nan bagay ki pasajè, tankou lajan, siksè, repitasyon e pwosperite. Nou pa gen okenn pwoblèm avèk moun ki gen anpil lajan, ni moun ki gen siksè, ni moun ki gen repitasyon e ni moun ki rich. Lwen de la. E poutan bagay sa yo trè itil, paske fòk nou admèt ke nou bezwen lajan pou n pran swen sante nou. Nou bezwen lajan pou edikasyon nou. Nou bezwen lajan pou nou manje. Siksè a li menm, li trè enpòtan, ka se siksè a ki eksplike reyisit ou nan lavi w. Yon bòn repitasyon, sa siyifi ke anpil moun renmen w e anpil moun fè w konfyans. E kanta la pwosperite, tout moun ta renmen rich, tout moun ta renmen gen kòb, pourvu ke ou fè kòb la dan lonètete e respè. Se toutafè nòmal ke w moun gen lajan, e toutafè nòmal ke w gen siksè, repitasyon e ke w rich. Pwoblèm nan kòmanse, se kan bagay sa yo m sot site la a pran sitèlman de plas nan vi kotidyèn nou ke yo vin pou nou dè zidòl ki ranplase Bondye nan vi nou. Se sa ki pa bon an. Frè m avèk sè m yo, soyez donc intelligents. Konnen ke lavi nou isiba se kouwè yon match foutbòl ki gen de mitan. Premye mitan an kòmanse lè w fèt pou l fini lè w mouri. Dezyèm mitan an se aprè lamò. Lè w rive nan moman sa a, bagay sa yo m sot site la a, tankou lajan, siksè, repitasyon e pwosperite, etsetera, yo pa ka fè anyen pou ou. E an fen de kont, ke ou vle l, ke w pa vle l, ou pral genyen pou w pase dènye rès vi w avèk youn nan de famiy sa yo, swa avèk la famille céleste, si ou te gen chans pou w te parmi les brebis placées à la droite du Seigneur, ou ou pral nan famiy Satan li menm, oka ou ta plase kòm des boucs kabrit à gauche du Seigneur. Matye 25, vèsè 33. Tout pral depann de kijan w te bati vi w. Èske w te bati l sou wòch, sètadi sur Christ, ou èske w te bati l sou sab, sètadi san Kris? Si se sou wòch, sètadi sou Kris, ou reprezante nèg saj la ou ankò nèg ki gen lespri a nan parabòl la. Men si okontrè ou bati l sur le sable, sètadi sur les choses ki pasajè, ou reprezante nèg ensanse a ou ankò nèg ki te tankou moun fou a nan parabòl la. E menm si tout bagay ale byen pou ou jodi a, se pou un peu de temps ou deja vwe a lechèk, ka pa gen okenn jwa ki dirab san Kris. An konklizyon, nou fèt pou n konstate ke de kay sa yo, yo te sanble youn ak lòt. Nou te konfonn yo jiskaske move tan an vini, epi li vin kraze sa k pa t byen konstwi a. Se kouwè de zanmi ki kretyen, ki chak jou al legliz ansanm, yo priye ansanm, yo li Labib ansanm, ou p ap janm konnen antre de zanmi kretyen sa yo, kilès ki bati vi l sou Kris e kilès ki pa bati vi l sou Kris jiskaske les difficultés de la vie a prezante. Parabòl la di nou konsa ke kay ki bati sou wòch la, li reziste, alò ke sa k konstwi sou sab la, li pa reziste. Kisa ki eksplike sa? Ebyen, pou youn, konstriktè a te fouye fondasyon an anpil, donk li fonde l sou wòch, Lik 6, vèsè 48. Men pou lòt la, konstriktè a pa t fouye anpil, li te konstwi l sou sab la, se sa k fè kay la tonbe. Lik 6, vèsè 49. E gon bagay pou nou wè, se move tan an ki koz kay la kraze. Paske kay la te gen tout aparans yon kay ki byen konstwi, men kan move tan an parèt, kay la kraze. Sa ramne nou a ba w konsèy sa a. Être kretyen, se pa sèlman al legliz, se pa sèlman al sur la montagne. Yo bon, yo rele yo des activités du chrétien. E mwen konseye nou pou nou toujou kontinye fè yo e fè ankò plis. Men sa sèlman pa sifi. Se pou an menm tan ou kwè sensèman nan Bondye e se pou w mete pawòl li an pratik. Paske Jan 14 vèsè 15 di w, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Remèt ou antyèman a notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ e l ap pran kontwòl tout vi w de tèl sòt ke tout pwojè w e tout desizyon w l ap sipèvize yo. Ka yon bagay pou w pa bliye, si Letènèl pa bati kay la, moun ki bati kay la yo travay an ven, se sa Sòm 127 vèsè premye di nou. An fen de kont, si w ta evalye tèt ou e ou ta rann ou kont ke vi w pa bati sur Jezikri, men li bati san Jezikri, mesaj sa a se yon avètisman pou ou. Yon avètisman sevè ki anonse sa k ap vini. Petèt bagay yo bon pou ou jodi a, men kòm di tan de Noye, tout bagay t ap fèt nòmalman, moun yo t ap marye, yo t ap fete, yo pa t janm konprann ke t ap gen yon bagay ki t ap pase. Ebyen, jodi a, m ta renmen nou konnen ke kòm di tan de Noye, gen yon bagay ki gen pou l pase. Bagay sa a, c'est le jugement de Dieu. Yon jijman k ap kont tout moun ki rejte Bondye. Yon jijman k ap kont tout moun ki rebele contre Dieu. Tande mwen byen, il est encore temps pou nou bati vi nou sur des fondations solides. Demoli ansyèn mezon an pou nou konstwi yon mezon ki solid e dirab. Li pa janm twò ta pou byen fè. Depeche w avan ke l twò ta. Car le salut éternel que Jésus ofri gratuitement à tout le monde indistinctement li toujou disponib. L ap tann ou. Wi, Jésus-Christ est à la porte e l ap tann ou pou w ouvri pou li. Raple w ke li pa kou wè lòt kamarad la ki li menm toujou ap veye w pou l rantre san w pa konnen. Li menm Jezi, li toujou frape e ap tann ou. E si w ouvri, li rantre e li soupe avèk ou. Apokalips 3, vèsè 20. Mentenan, pou tout moun ki okontrè gen asirans ke vi yo bati sur Christ, konsèy ke m ap ba yo, se pou yo chèche mye konnen li, mye konprann li, e pratike davantaj pawòl li. Frè m avèk sè m k ap koute m kounye a, voici le mot de la fin. Fè toujou tout posibilite nou pou vi nou bati sur Christ et non sans Christ. Qu'il en soit ainsi pour vous. Amen. Se te avèk nou, frè nou an Kris, Marc Similien. Mèsi dèske nou te toujou alekout e ke Bondye nou an, nan gras li, nan bonte l e nan amou enfini l, ede nou toujou a reste atache a li menm jisko dènye jou de letènite. Pandan ke m ap remèsye nou dèske nou t ap koute m, mwen vle envite nou pou n toujou avèk mwen nan tout lòt emisyon m yo. Si mesaj sa a te ede w, pa kenbe l pou ou sèlman. Pataje l ak yon zanmi, yon moun ou renmen anpil, ou nenpòt lòt moun ki bezwen tande yon bagay konsa. An menm tan, mwen vle envite w abòne avèk chanèl la e aktive klòch notifikasyon an. Konsa, w ap kab resevwa plizyè lòt mesaj sou lanmou ak lespwa tankou sa a. An menm tan, kite m di w ke nan fen videyo sa a, mwen mete youn k ap pèmèt ou koute lòt mesaj ki nan chanèl sa a. Etan done ke mwen konnen deja ke w ap renmen li, mwen remèsye w anpil epi tanpri pa ezite pataje kòmantè w yo avèk mwen. Bondye beni w. Amèn.